montre a kèl pwen ke lè paran an enplike, ki jan to dechèk la diminye e ki jan to reyisit timoun yo ogmante. Daprè tout etid ki fèt sou kesyon sa a, anben, yo remake youn nan volè ki enpòtan nan reyisit timoun nan se enplikasyon paran. Se youn nan rezon, se rezon sa yo, an pati, gen dòt rezon ankò ki te ka jistifye yon chwa yon tèm konsa, men se rezon sa yo ki fè ke nou deside pale sou sa. Dezyèm aspè nou pral pran nan kesyon an, lè n ap pale de edikasyon, nou oblije fè l paske edikasyon se yon tèm ki laj e se yon tèm ki kontwevèse. Sa edikasyon an ye? Kisa edikasyon? De kisa n vle pale jodi a? Paske m konn tande nou dans certaines émissions, nou abòde kesyon edikasyon familyal, edikasyon legliz konn bay moun, edikasyon anviwònman moun nan ba li. Men jodi a, fokis lan pa pral sou youn nan sa yo, se fokis ap sou edikasyon akademik, lekòl menm. Enben, kòman yo defini edikasyon? Syans de ledikasyon se yon syans ki gen anpil kontwevès otou de li menm akoz de tèm sa a. Poukisa? Pou w fè syans, fòk gen yon objè detid. Youn nan pwoblèm nou vin genyen, se ke objè detid syans de ledikasyon, se ledikasyon nou te ka di, men l twò vas. Lè ou pale edikasyon, ou pale de twòp bagay. An gwo, nou, syans de ledikasyon oblije viv avèk sa. Sa k fè gen youn nan bagay m ap atire atansyon nou, chak fwa nou pale de syans de ledikasyon an franse, n ap wè yo mete yon S dèyè l. Paske yo pa ka di la science de l'éducation, di les sciences de l'éducation. Paske syans lan, se, syans de ledikasyon, se yon anglobe yon pakèt syans. Pa egzanp, lè w pale de edikasyon, sikoloji antre ladan l, sosyoloji antre ladan l, sa vle di tout syans sa yo vin bay koudmen a syans de ledikasyon. Se youn nan rezon ki fè ke ou wè syans de ledikasyon toujou o pliryèl, paske se pa jis yon syans, se plizyè ki vin mete, pote men fòs a sa. An gwo, kisa mwen menm m vle nou, m ta renmen retni atansyon nou. Gade sa k ap pase nan sosyete kote w ye a sèlman, men w gade l partout et ailleurs. M fè anpil, anpil, m li anpil sou sistèm edikatif lòt kote yo, anben, youn nan bagay nou remake, lè w pale de lekòl, ou wè 3 volè ladan l. Premyè volè a, yo pale, nou wè, nou pral konprann ke lekòl se yon zouti pou transmèt konesans, pou enstwi moun. La ankò, gon kontwevès otou de transmisyon de savoir. Èske lè w lekòl, pwofesè a se boure l ap boure sèvo w a konesans, osinon li kreye mwayen pou aprann? La ankò, gen anpil deba ki fèt sou li, men youn nan bagay ki klè ke lè w al lekòl, yo aprann ou quelque chose. Swa lire, écrire à bas âge, par la suite, Lè w ale pli lwen pou w aprann yon pwofesyon, pou w vin pwofesyonèl, pou w aprann yon metye, se tou lekòl gen wòl sa pou transmèt konesans. Lòt aspè nou wè nan lekòl kòm wòl li jwe, enben, nou wè li sosyalize moun. Sa yo vle di pa sosyalize moun, lè w nan yon sosyete, sosyete a gen de valè fondamantal. Youn nan wòl lekòl se pou fè timoun, moun ki a pase lekòl la adere a valè sa yo. Se youn nan bagay y ap di w valè demokratik. Sosyalize a tou li gen yon aspè de vivre ensemble, la tolérance, la diversité dans la société. Pa egzanp, sosyete kote n ap evolye yo, sitou moun ki aletranje yo, nou konprann ke gen yon divèsite etnik, gen yon divèsite kiltirèl ki la. Enben, lekòl, wòl li, se pou pèmèt la koerans, la koerans sosyal, pou ke moun yo gen yon savoir vivre, pou moun yo ka viv ansanm, e pou moun yo ka toleran youn anvè lòt. Epi dènye aspè lekòl, wòl lekòl la, se kalifye moun. Kalifye moun vle di kisa? Se bay moun nan opòtinite pou l reyisi. Youn nan vize lekòl la menm, se réussite pour tous. Èske n ap rive janm fè tout moun reyisi? Non, se itopik sa. Pa kont, nou dwe toujou gen sa kòm vize nan tèt nou ke nou vle fè moun yo, timoun ki devan nou yo reyisi. Epi lòt bagay nou ka di de lekòl, se yon pwosesis de transfòmasyon. Se transfòme moun yo, konstwi moun, la construction humaine. Lè w lekòl, se konstwi y ap konstwi w pou vin de sitwayen responsab. Pa sèlman a li, a ekri, men gen yon pakèt lòt bagay ki antre an liy de kont. E dènyè bagay la m pral di la, se sitou paran imigran yo, n ap konprann sa m pral di anpil. Lekòl se yon zouti pou sa nou rele la mobilite sosyal. Mobilite sosyal la sa l ye, m pral dekonstwi tèm sa. Se lè ou te nan yon klas kote ke anpil paran envesti anpil lajan nan edikasyon timoun li, pandansetan li menm, li pa t gen mwayen sa pou tèt pa l pou l te ale, men li envesti lajan an paske l konnen li vle timoun sa bay fanmi an yon lòt imaj. Kote ke, lè ou pale asansyon sosyal, m t ap li yon liv de yon otè ki rele Chantal Jacquin, se yon filozòf fransèz, li pale de transklas. Transklas, sa vle di gen yon mouvman ki fèt. Pafwa, ou konn nan yon klas, lè w kite Ayiti, ou te nan yon klas kote ke ou te ou gen pwofesyon, ou se yon doktè, epi ou vini Ozetazini, Kanada, ou pa ka fè travay sa ankò. Ou retwograde. Sa vle di, ou vin wè gen yon transfòmasyon ki fèt. E konsa tou, ou wè gen moun, akoz de lekòl yo itilize kòm yon zouti de mobilite sosyal, pafwa moun sa, avèk envestisman l fè nan pitit li kòm edikasyon, ou wè fanmi an vin gon transfòmasyon ki fèt, yo sòti de yon pwen A a yon pwen B. Sa vle di wòl lekòl la, sitou paran imigran yo, yo toujou ap di, mwen menm, m pa t tèl bagay, men m ap fè pitit mwen tèl bagay. Sa se yon bagay ki enteresan lè w ap gade wòl lekòl la ka jwe kòm pa sèlman pou transfòme moun nan kòm moun, men li gen yon aspè enstrimantal ladan l, yon fyète ke paran timoun yo konn jwenn nan sa. La nou vin wè efektivman ki enpòtans lekòl genyen an, se l'une des raisons jodi a, si lekòl gen tout enpòtans sa a, enben kisa nou menm nou ka fè pou nou ogmante chans pou pitit nou yo reyisi lekòl? D'où l'importance du terme d'aujourd'hui ki l'implication parentale, l'importance de l'implication parentale dans la vie scolaire des enfants. M pa konn si nou gen yon ti kòmantè nou ka fè, paske m ap pale lontan la, m pral bwè yon ti goje dlo. M byen kontan John, mwen byen kontan ke ou ba nou chans pou nou fè yon ti entèraksyon paske ou vrèman ap kouri avèk tout vitès la, menm ke ou pa gentan pran limyè wouj, men limyè oranj lan li te gentan parèt. Monchè, ou fè yon bèl rale la, se de bagay ke kominote ayisyèn nan sitou nou bezwen paske sa wap di la se pa bagay e ke nou jwenn tout kote nou jwenn atè e erezman Éduquer pour guérir li te fè kontak avè ou e nou konnen w nan domèn nan e nou te wè pòte pwofesyonèl la e teknik lan li te manke nou pa bò isi a e kòm deja ou pral fè pati entegrant e emisyon Éduquer pour guérir nou pral mete tèt nou ansanm avèk tout staff teknik ki anndan radyo sa pou nou pèmèt emisyon sa li ale pi lwen E avan menm nou fè yon ti entèraksyon sou ekspoze a ki fèk kòmanse la, nou santi ekspoze sa la, li ta dwe dire plis. Men n ap di mèsi avèk staff Jenerasyon 2000 la e teknisyen nou aswè a se Ford Mondésir John ki merite yon gwo bravo. Misye te an difikilte pou l te aranje tout bagay. Men kounye a tout bagay oke la, tout bagay klè sou Facebook la, la nou live. E ou kapab al eseye tcheke. Epi tout moun ki abòne avèk emisyon Edike pou Geri, kèlkeswa kote w ye, ou jwenn link lan. Gen de moun ki poko jwenn li, n ap jwenn fè yo jwenn li kanmenm. E Ford Mondésir monchè chapo ba pou ou, ou kite lakay ou e ou vini pou te vin fè tout dènye touch teknik yo. Mèsi anpil mon frère, epi n ap salye tout rès staff la e ki fè pati radyo sa a. N ap salye Harry Louis, Fritz, e n ap salye enjenyè nou Joe ki pa la avèk nou aswè a men li te voye e zanmi nou Ford Mondésir ki te la avèk nou, ki fèk deplase. Men kanmenm nou santi nou kontan paske e nou santi tout bagay antre nan plas yo menm ke se trè ta, men mieux vaut tard que jamais. John, e monchè ankò yn fwa nou remèsye w anpil pou apèl sa ke w te reponn, nou ap karese dezi sa, sa fè lontan. E mwen menm pèsonèlman mwen te chèche jwenn avèk ou paske m genyen nan studio la e James ki pral fè yon ti reyaksyon avè ou e la kapab fè yon ti konesans avè w tou. Epi e nan ta ka di se yon kontak k ap mennen depi plis ke 3 mwa, e pa vre John? Men sa fè lontan n ap karese le désir pou nou fè emisyon sa. Aujourd'hui, je pense que se jou a, se meyè jou a, epi menm si se nan difikilte, men nou rive fè l kanmenm. Men sa ki enteresan tou, John, ou konnen pa gen anyen ki kòmanse ki fasil, e kòmansman yo toujou difisil. Men m asire m ke rès jou yo, ke n a gen pou n pase avèk ou yo, e l ap pi fasil ke ojodwi. Men, e avan m bay James e fè yon ti koze avèk ou, ou tèlman sirvole avè m la, gon pakèt bagay ki di la, ke m pa gen tan atrape yo. E m konnen oditwa la tou. Nou pral ba w chans pou w rele, paske an giz de pale anpil, m ta ka di, e n ap bay yon ti chans tou, paske gen moun ki gentan eseye rele la, m mande pou yo fè yon ti tann, pou nou kapab fè entèvansyon an. E m ta renmen w fè yon ti retounen tou piti nan yon nan trans klas la, se yon tèm ki yon ti jan parèt etranj, epi asansyon. Men gon lòt bagay ki atire atansyon m, se ke m konnen ke lòm pa pafètman né tou lòm, se apati dèzòm on est devenu l'homme. Paske menm yon ti bebe w ta pran, ou leve l nan yon jeng. Si se a bèt li leve, ou p ap wè l gen anyen sof fizikman ou ka wè l sanble a moun, men tout aktivite l se aktivite bèt, jan bèt yo pale konsa l pral pale. Se sa fè m vin rejwenn ou lè w pale e de fason lòm vin lòm vre apati de edikasyon, ke nou toujou konsidere edikasyon se yon pwodui transvèsal, toujou vire kò w ou jwenn edikasyon, kèlkeswa sa w ap fè edikasyon ba ou lawot. E note 2 tèm sa yo pou mwen pou ta fè yon ti pale sou yo toujou. E se asansyon epi transklas pandan m ap kite James e fè yon ti entèvansyon pandan m espere John ou deja pran nòt de sa m di la. Parfait. E John, nou salye w e nou salye tout zanmi Kanada ki ap tande emisyon sa a. Ankò mwen salye kouraj ou oubyen efò, envestisman ke ou fè nan edikasyon. E mwen vrèman apresye sa. Mwen renmen sa lè mwen wè yon jèn oubyen yon moun ki konn enpòtans edikasyon e ki ap avanse, ki ap pou l wè kòman li kapab atenn d'autres niveaux. E deja ou se yon etidyan ki ap prepare metriz ou, donk nou apresye efò sa a. E nou di w mèsi pou fason ke ou deja entwodui tèm nan, ki se edikasyon ki vrèman, jodi a, ki vrèman laj. Men kesyon ke mwen gen pou ou, èske ou kapab fè yon diferans pou mwen ant, paske souvan, tande yo pale de enstriksyon e yo pale de edikasyon. Èske ou kapab fè yon diferans pou mwen ant de konsèp sa yo oubyen de tèm sa yo, silvouplè? Merci beaucoup, James. C'est très apprécié, entèvansyon w lan. M ap kòmanse pa reponn a kesyon Lolo a. M ap fè sa de fason trè méthodique et très simple. Dakò. Asansyon, Lolo, panse a, excuse-moi, frè Benès, panse a asansè. Asansè, souvan nou moute. Lè yo di asansyon sosyal, ou wè yon sòt de elevasyon. Asansyon sosyal, sa vle di ke m te nan yon stad A, m monte nan yon stad B, lekòl jwe yon wòl nan sa. Paske gen timoun ou ka wè, sitou an Ayiti, mwen menm se yon egzanp pafè. Manman m se te yon machann ki t ap vann pèpè. Men jodi a, li pèmèt, edikasyon pèmèt mwen, premyèman, se edikasyon ki fè m vwayaje. Dezyèmman, mizè manman m te pase avèk mwen, mwen pa pase mizè sa avèk pitit mwen. E pitit mwen p ap pase mizè m pase kòm imigran. Se sa yo rele yon sòt de asansyon sosyal, ou sòti de yon pwen A pou ale a yon pwen B. Lekòl se yon zouti yo itilize, moun itilize pou transfòme, pou pase de yon etap A a yon etap B. Sa se klè, m espere. Dezyèm pati, trans, m pral di yon tèm la petèt li ka deranje anpil moun, men jis pou moun ki Etazini yo, yo konn tande sa yo, transjan. Ou pase de yon de jan maskilen pou ale nan jan feminen. M konnen edikasyon kretyèn nan kont sa, men se yon reyalite li ye. Enben, se pou jis pou m ka eksplike transklas, ou pase de yon klas a yon lòt. Sa ankò gen kontwevès sou li, paske gen moun ki pa kwè ke ou ka pase de klas pov a klas mwayèn. Moun yo plis rele sa yon mobilite sosyal. Men otè sa ke m te li a, li itilize sa kòm yon tèm pou l te di, wi, ou ka pase de yon klas a yon lòt. Li te pran egzanp yon doktè ann Ayiti ki rive isit, li tèlman nan sitiyasyon prekè, l ap fè taksi. Sa vle di ou retwograde konsa tou. Moun nan, li sòti ann Ayiti difisil, bagay yo te konplike, li rive isit, li fokis, chans pou li, li tonbe nan yon anviwònman ki stimilan. Ebyen, moun sa a, li sòti de yon klas kote ke ann Ayiti li t ap pase anpil mizè, men li jwenn opòtinite al sezi l, l al etidye, l fè gwo etid, epi finalman, li twouve l nan yon klas kote ke li pa, pa rapò a kapital sosyal li, ou wè m pa kouri di kapital ekonomik, kapital sosyal li, moun l ap frekante, kapital kiltirèl li, konesans li ki ogmante, e kapital ekonomik li ogmante, sa vle di li vin chanje de, gon mobilite, gon mouvman ki fèt nan sitiyasyon vi l. Èske se klè pou ou, frè Benoît? Trè klè, trè trè klè, paske nou vin, depi lè w pale de tranch, trans jan, e ki, ke n konnen gen de moun jodi a yo te fanm, epi demen w ka jwenn yo gason. Depi la m kòmanse gentan jwenn limyè de repons lan. Excellent. Moun Etazini yo, n ap rele sa transgender. Yeah, transgender. Yeah. All right. Fè ke la nou prale avèk kesyon James lan. Kesyon James lan trè enpòtan. Paske moun yo gen yon amalgam ki souvan fè, osinon yon konfizyon ki fèt antre yon moun ki enstwi a yon moun ki edike. Ou wè sa, James, m tèlman pral fè l klè pou ou, e pa mwen ki pral fè l klè pou ou, m ap fè ou menm ou fè tèt ou klè. M t ap tande w yon lòt yon fwa nan youn nan emisyon presedant yo, ou te pale, Lolo, frè Benès e ou menm nou te pale de sa. Se pa paske yon moun al lekòl, li konn li ki fè l edike. Moun nan gen dwa ap gen gwo gwo tonton bout metye nan men l epi li aji, li aji trè mal an sosyete. La fason li fonksyone, fason relasyon l avèk moun, jan li pran tèt li, li mete tèt li nan yon nivo l pa ye, enben sa pa fè moun nan yon moun ki edike. An gwo, edikasyon se yon gwo, se yon ab, youn nan branch li se enstriksyon, ki se konesans moun nan ka genyen nan yon domèn ou li, ekri. M espere ke m byen sentetize l nan kesyon yon ab ki gen yon pakèt bagay ladan l nan edikasyon an, enstriksyon ladan l. Wòl lekòl la, enstriksyon ladan l, sa fè pati. Yon moun pa ka edike san w pa gen yon transmisyon savwa ki te fèt. Paske sa w pral, yo pral di w pou w fè yo, se aprann pou w aprann. Ou gen dwa aprann li nan lavi kourant, ou aprann li tou nan yon setting kote se lekòl ki aprann ou. Sa vle di, enstriksyon an, li fè pati, se yon branch nan edikasyon. Trè byen, trè byen, e jiska dat, mwen menm mwen satisfè de tou lè de repons yo, e sitou repons ou bay James lan la. Paske m sonje nan youn nan emisyon nou te fè yo, nou te fè yon bèl rale. E dorenavan, nou bay posiblite avèk moun yo, yo kapab kòmanse rele pandan n ap toujou kenbe Joseph Jean Frantz sou liy lan pandan l ap kontinye ekspoze a. E ou menm ki te rele deja, nou te mande w pou fè yon ti kanpe. Ebyen, nou bay posiblite kounye a menm ou ka kontinye rele, ou ka kòmanse rele, e p ap gen pwoblèm, n ap pran w, e John li la, li kapab reponn avèk e kesyon yo, e nou menm tou n ap la pou nou bakòp. So, John, ou kapab kontinye avèk ekspoze a, paske n konnen nou te kòmanse trè ta, e menm two ta, men ou kapab kontinye pale, n ap kontinye pran nòt, epi moun yo kapab rele, e a chak fwa nou rele, n ap mande John yon ti mosyon pou nou kapab pèmèt ou patisipe nan emisyon pa w la. Éduquer pour guérir e avèk Joseph Jean Frantz. Wi, mèsi. Nou pral kontinye. Frè Benès, dan 10 minit, nou sipoze pran yon ti poz. Se sa. Osi. Pa gen pwoblèm. M ap avèti w sa. M ap fè sa dan 10 minit, sa m pral fè a pou m gentan fè l nan 10 minit. Anfèt, enplikasyon parantal, sa vle di kwa? Kisa sa vle di enplike nan edikasyon timoun? Lè w se paran, ki wòl ou lè yo di enplikasyon, kisa w wè ladan l? Premyèman, nou konnen deja enplikasyon parantal li esansyèl pou reyisit lekòl, pou timoun yo reyisi lekòl. Sa k fè, kijan manifestasyon sa fèt? Kijan nou ka konprann, kijan nou ka enplike nou nan edikasyon timoun? Premyè bagay, se enfòme nou. Enfòme de sa k ap pase nan lekòl yo. Sa vle di kisa enfòme? Enfòme vle di kominikasyon ke paran an genyen antre pèsonèl lekòl la, direksyon lekòl la e pwofesè timoun nan, ou dwe konn sa k ap pase anndan klas la, anndan lekòl la, kòman tansyon an ye, kòman atmosfè la ye. E osi prezan, prezan sur le plan fizik, sa vle di, lè gen aktivite nan lekòl la, Rencontre des parents, pa neglije ale ladan l. Pa sèlman sa, lè genyen aktivite kote ke pitit ap fè yon ekspoze, l ap montre, l ap fè yon pwojè, l ap ekspoze yon bagay, yo mande prezans paran yo pou yo la, fè ak de prezans lan. Se enpòtan paske sa fè valè timoun nan. Sa montre timoun nan ou enterese a sa l ap fè a e answit, menm moun ki nan ansanm de pèsonèl lekòl yo, yo konprann, yo wè w yon lòt fason. Prezans sur le plan psikolojik. Lè timoun nan ap travèse de difikilte a lekòl, se sa fè fò w enfòme, enben li enpòtan pou sipòte. Ou pa ka jwe wòl psikològ, nou pral wè sa tou, pafwa se èd pou mande. Men timoun nan ou dwe sipòte l psikolojikman. Mantalman, ou se youn nan moun ki pou fè timoun nan kwè nan tèt li ke l ka reyisi. Lè ou pale avèk li, fò w montre ke men kalite l genyen, men sa l posede kòm atou, enben li kab reyisi nan vi a. So, li pa sipoze pè, li pa sipoze gen yon konplèks d'infériorité. Ap toujou ka genyen l, paske nou pa pafè. Men, ou eseye pale a timoun nan pou mete l nan kondisyon pou l konprann ke l ka reyisi. Lòt aspè nou wè pou enplike w, se sipòte e ankouraje. Sipòte nan devwa. La ankò, èske se tout paran ki kab sipòte timoun yo nan devwa? Non! Pa tout, paske gen paran ki depase, depase. Mwen menm kòm pwofesè, kòm ansenyan, gen matyè ke m pa t janm bon lekòl ladan l, lè timoun mwen yo gen pwoblèm ladan yo, se èd m mande. Ankouraje. Ankouraje vle di bon e move kou. Pa sèlman ankouraje, pa sèlman gade lè timoun nan fè yon dezòd, yon écart de comportement, li pa reyisi yon kou pou ap kritike l, men fòk ou la tou pou fè sa yo rele, gon tèm yo itilize anpil an psikoloji, se la le renforcement positif. Renforcement positif, sa vle di ou plis chita sou pwen fò timoun nan pou ou kapitalize w sou li pou w ka mete l an konfyans. E pa di ou pa pral korije non lè gen fòk ou korije, men fòk ou plis kapitalize w sou sa timoun nan gen kòm fòs. E osi a la mezon, fò kreye yon anviwònman pwopis. Si tout jounen ou nan goumen avèk moun ki bò kote w yo, enben ou pa kreye yon anviwònman pou timoun nan vrèman aprann. Fòk ou ede nan devwa yo. Si w pa kapab, chache sipò. Lòt bagay ke nou pral vrèman ensiste sou li, se kolaborasyon paran yo avèk kominote kote yo ye a. M ap pale plis pou yon kominote imigrant, kote ke nan sosyete kote n ap viv la, pafwa tou gen resous yo la, men nou pa konnen si yo la. E tanto, alafen, m pral fè de rekòmandasyon, sitou nou menm ki de ajan de devlopman nan sosyete kote nou ye a, nou gon wòl pou nou jwe nan sa. Kominote yo pafwa gen òganism kominotè ki la pou ede nou a timoun yo nan devwa yo, nan konpòteman yo genyen ki ti pe pa reponn a la, aux attentes attendues. Fè ke jan de bagay sa yo, jan de kominote sa yo, nou menm kòm paran, lè nou santi nou depase pa tach ki nou ta sipoze jwe yo, anben nou kab al konsilte òganis sa yo ki kab pèmèt timoun sa a li evolye, menm si nou menm nou pa gen kapasite pou nou evolye, pou nou ede l nan fason nou ta kab ede l la, men nou konnen efektivman resous sa yo la. Pa bliye, akonpayman devwa, leson, pafwa ou pa bezwen kapab rezoud yon pwoblèm matematik pou ankouraje timoun nan nan fè devwa. Pafwa se jis fè l sonje devwa a la pou l fèt, li menm li gen dwa ka fè l pou kont li. Li menm li gen kèk kesyon li ka bezwen poze, ou ka di l mansyone kesyon sa pou pwofesè a paske mwen menm m pa ka reponn avè l. Men sèl bagay ou fè, ou voye yon siyal ba li. Ou sousye de edikasyon l. Ou vle ke lè l sot lekòl, wi li bezwen ti tan lib, men wi osi fòk li travay, fòk li kontinye reenvesti sa l te aprann lekòl la. Epi dènye pwen m pral ajoute, se ki kote nou jwenn enfòmasyon? Lè m pale de enfòme, enfòmasyon yo la, pafwa nou pa itilize mwayen pou nou konnen yo, pou kominike avèk pwofesè. Youn nan kote w ap jwenn anpil enfòmasyon, nou menm ki plis avize yo, sou sit lekòl yo. Sit lekòl yo chaje enfòmasyon. Dezyèm kote n ka jwenn enfòmasyon yo, yo voye kouryèl ba nou. Se youn nan fason osi m ap ankouraje paran ayisyen yo. Sistèm peyi kote n ap viv yo, souvan nou oblije anbwate lepa. Paske si nou pa gen itilize kouryèl minimòm, m panse n ap gen anpil difikilte. Lòt bagay yo itilize, isit o Kebèk, yo rele sa yon ajanda. An anglè, yo rele sa, it's like a calendar. Timoun nan gon calendar, kote ke ou wè pafwa pwofesè yo konn ekri de choz ladan l, o nivo konpòteman, o nivo akademik, yo ekri de choz, y ap kominike avèk nou. Sa yo, se tout fason nou genyen pou nou enplike nou, non sèlman fizikman, men mantalman e psikolojikman, pou montre timoun yo nou la pou yo, sipò nou la, e pa gen asòti de la, chak fwa nou voye siyal sa bay timoun nan, ou konn sa nou di l? Nou atann li reyisi, nou vle reyisit li e nou ap travay avèk li pou l reyisi pakou akademik li. An gwo, m ale yon ti jan rapid paske m konnen n ap kouri, lè a ap bouskile nou, e m te di 10 minit, m rete yon minit pou m konkli, e si gen yon kesyon m ka pran l, men m oblije dekonekte pa la swit pou m rekonekte. Trè byen, trè byen John, trè trè byen. E franchman nou vrèman santi gen anpil bagay ki nouvo e gen anpil bagay vrèman ki se de opòtinite ke nou tou genyen men nou pa itilize yo. E sitou isi gen seri de timoun, John, nou rele yo gen de timoun ki trè slow, ki trè slow pou n pa di retardé. E timoun sa yo, dèfwa nou konpare e kapasite entèlektyèl yo avèk laj yo, nou wè e gon reta kèlke pa. E lè m ap tande obligasyon paran yo genyen vizavi de timoun nan, èske nou ta ka toujou konsidere ke se pou tout timoun nèt ou kapab fè menm ak sa yo, ou kapab, m ta ka di aplike menm mwayen sa a, pou w kapab jwenn yon rezilta swa eskonte oubyen yon rezilta ki pozitif? Paske nou konnen gen ti diferan tip de timoun. E èske menm fòmil sa a li kapab adapte avèk dot timoun swa ki slow oubyen ki retardé, ki an reta, eksetera? N ap retounen. N ap pran ti poz. M oblije retounen. Pa gen pwoblèm. Paske kesyon lan trè, trè, trè pètinan. Anben, e, mesye e dam, nou pran ti poz. Nou pral pran ti poz la avèk emisyon an. Touswit n ap gen John, paske lè a li ap kouri. Epi lè l tounen, n ap kapab kontinye poze l kesyon. Mèsi, John. Nou se fanmi kretyen, n ap jere yon fwaye, edike timoun yo, leve yo selon Bondye. Demen pa sou kont nou, sa deja planifye. Bondye ba n yon fwaye, n ap mache ak dinite. Nou se fanmi kretyen, nou dwe toujou priye, e nou dwe konsakre tout timoun yo bay Bondye. Nou dwe egzanp pou yo, e nou dwe zanmi yo. Fòk nou ankadre yo pou elèv la asire. Edikasyon familyal. Tout sa depann de nou. Nou se paran kretyen, n ap mache nan bon chimen. Demen pa sou kont nou, sa deja planifye. Bondye ban n yon fwaye, n ap mache ak dinite. Nou se fanmi kretyen, nou dwe toujou priye, e nou dwe konsakre tout timoun yo bay Bondye. Nou dwe egzanp pou yo, e nou dwe zanmi yo. Fòk nou ankadre yo pou elèv la asire. Madan marye, jere fwaye w tande, pran swen mari w, pran swen timoun yo. Legliz la gen lèl, fwaye a gen lèl tou. Pastè, se dènye fwa m pran Florid. Mwen pa janm chire fwaye, paske m kwè nan fòs Letènèl la. Epi mesye marye yo, chèf la pa vle di bout pa kòman. Benito Joseph, Eric Chirac, Alphonse Delmeyer. Mesye m konte sou nou wi. Gade mwatye sou non Bondye, e tout pwoblèm yo pral jere, yon fanmi kretyen dwe toujou priye. Se yo pou edike, elèv lasosyete, se yon rezon pou nou pa divize. Ap toujou gen pwoblèm, sa p ap divize, n ap jere fanmi an ak èd Bondye. Micro, un outil indispensable pour tous les artistes. Pour répéter, performer et informer ses fans de tout ce qu'ils font, ils ont besoin d'un micro. Et ceci, un bon. Pour cela, Génération 2000 vous propose à écouter Micro des artistes. C'est là que vous trouverez les managers, les promoteurs, artistes, chanteurs, danseurs, rappeurs et tous ceux qui ont un talent spécifique. Ils vont tous utiliser le micro des artistes pour vous parler de tout, comme leur vie, leur activité, leur programme et tout. Micro des artistes, une émission culturelle qui rassemble et met en valeur. Nan pi bon pri, pa rantre lakay ou san w pa pase achte nan Food Fair. Se yo ki pi bon e se la w ap jwenn tout pwodui ki soti nan peyi tankou Gwatemala, Kolonbi, Meksik, Santo Domingo, Ayiti, Etazini, Ekwatè, Pewou, pou n site sa yo sèlman. W ap achte sa w bezwen an gwo ou an detay. Epi gen yon bekri k ap ba w bon gato, bon ti pla cho ke w ka manje anndan an oubyen lè w rive lakay ou. Rele yo kounye a nan 845 290 06 25 oubyen pase nan adrès yo, 175 East Central Avenue, Spring Valley, New York. Food Fair se nimewo 1. Food Fair, Food Fair, e se youn nan pi gwo sponsò nou gen anndan radyo sa a. E nou salye tout moun ki ap tande emisyon Éduquer pour guérir jodi a ki pran yon lòt faz, ki nan yon lòt fòm. E nou si sèten ke ou gentan benefisye yon pakèt bagay la, paske emisyon pa w la li ap pase chak jedi. E jodi a, si gen moun ki t ap tande emisyon sa a ki pa jwenn yon bagay, se si ke sa w pa t ap tande vre. E nou konnen nou te kòmanse trè ta. Men de tout fason, nou te deja prezante ekskiz nou e nou espere sa p ap fèt ankò. Pwochèn fwa, n ap aranje nou epi pou tout bagay kapab ale alè. E an nou pran yon ti tan pou nou salye kèk zanmi. Nou gen zanmi nou yo k ap tande nou o Kanada, Etazini, kote nou ye la nan Spring Valley. M ap salye Mirlène k ap tande nou kèlkepa nan metwopoliten. N ap salye Rose, nou salye w nan metwopoliten. E n ap salye tout mesye nou yo ki fè pati jenerasyon 2000 k ap tande nou la, n salye yo. Men osi n ap salye madanm nou, Sandra Saint-Fleur avèk tout timoun yo. E tan dot pèsòn ki ap tande nou, n ap salye mesye Ayiti yo. Leguer Abelard, si w ap tande nou la, nou ta byen renmen tande vwa w. N ap salye Locha Abelard, n ap salye Wilson, bon fanatik, n ap salye Wendell, Wendell nan Spring Valley, e nou salye ou. Smith Serin, nou salye ou. Harry Louis. Nou gon pakèt zanmi, defiyamezi nou kapab sonje yo, men moun an Frans nou yo, Olnick, nou voye yon gwo kout chapo pou ou, nou voye yon gwo kout chapo pou Belony Joseph, papa nou, e ki transfere, m ta ka di, link emisyon sa a bay yon pakèt moun Ozetazini ke gen k ap tande nou la. Nou salye yo e m konnen Belo ap kontan anpil pou l tande John ki avèk nou nan kay la jodi a. E James, nou konnen ke w toujou gen kèk zanmi w ap salye, nou pase mikwo avè w pou w ta kapab salye kèk zanmi. Mèsi frè Binès, evidaman nou. Evidaman nou gen dè zanmi e kèlke manm fanmi ki branche emisyon an. Notamman nou vle salye Guichard Joachim ki se ti frè nou. Misye di nou menm lè se nan dènyè minit, pandan l ap lage li toujou branche emisyon an. Donk dènyèman misye te voye yon nòt pozitif pou mwen, li di m kenbe la. Mèsi Guichard e mèsi pou ankourajman w. E nou salye manman nou tou pwobableman ki k ap tande emisyon sa a. E nou salye tout zanmi ki branche emisyon sa a sou medya sosyal, prensipalman Facebook. Nou konnen gen anpil zanmi ki branche emisyon sa a. Widner Félicien, si w branche emisyon sa a, e nou salye w zanmi m. Nou salye w ou menm avèk tout fanmi w. Anfèt, nou salye tout lòt zanmi yo nan tout lòt peyi nou, paske nou konnen Radyo Jenerasyon 2000 li rive trè lwen, trè lwen. Nou salye nou. Emisyon sa a se pou ou. Mèsi James, mèsi anpil. Pa bliye jodi a se yon emisyon si espesyal kote nou gen yon bèl envite avèk nou e ki deja entegran pati, fè pati entegrant de emisyon Éduquer pour guérir. E jodi a nou te tèlman kòmanse avèk yon rapidite, nou gen yon pakèt bèl istwa nou ta sipoze fè fanatik yo fè konesans avè li, sitou Éduquer pour guérir se yon non ki sòti lwen. E John ki avè m la tou, li konn istwa non sa a, men nan yon pwochèn okazyon n ap gen chans pou nou abòde sijè sa yo. Paske m santi entwodiksyon e John anndan emisyon sa a, e li pa t gentan gen ase de tan pou l te fèt. Men yn pwochèn fwa n ap gen chans pou nou fè tout bagay. An men nou retounen, nous sommes de retour e nan sijè jounen an. E nou konnen se yon sijè kote ki gen afè avèk lafanmi e ki gen afè avèk enplikasyon paran yo. nan vi timoun yo, paske anpil fwa nou konn gen timoun yo lekòl, se sèlman tande nou tande yo lekòl, nou pa vrèman konnen kisa k ap pase. Men anndan bèl sijè sa, se l'importance de l'implication parentale dans la vie scolaire des enfants. E se yon sijè ki sur, ki d'actualité e ki kotidyèn osi, paske se de bagay n ap fè fas avèk yo chak jou. Chak jou n ap fè fas avèk jan de deriv sa yo. Gen sa yo rele irresponsablite parantal, gen sa yo rele osi e mank dasistans. Dèfwa timoun yo nou konn ap tann anpil gran rezilta nan men yo, men franchman nou menm gon wòl nou pa jwe. Pandan w ap mande yon timoun pou l bay sa li menm li pa jwenn ankadreman pou l bay. E anpil timoun yo fristre, yo fache, yo konn menm vin rayi lekòl. E talè a la James poze John yon bèl kesyon, e se avèk kesyon sa menm n ap pase mikwo a bay John pou li kapab antre ankò e nan deba nou gen aswè a oubyen sijè nou gen aswè a, enplikasyon paran yo nan vi eskolè timoun yo. John, ou genyen mikwo a. Mèsi, mèsi ankò. Nou remèsye anpil, nou resevwa anpil kòmantè pozitif. M byen kontan tande moun yo reyaksyon yo. Pa ezite si gen kritik tou. Moun ki abitye avè m, se youn nan nèg, se youn nan moun ki trè kritik. Nou nan tout sa m ye, m pa sèlman gade aspè pozitif lan sèlman, men m gade kisa k ka amelyore. Pa ezite si gen de bagay ke yon moun pa santi l konfòtab avè l, m t ap byen kontan pou moun nan fè m pa de li, epi pa la swit, menm aprè emisyon an, nou kab toujou pran kontak avèk frè Benès, epi m p ap gen pwoblèm pou n fè ti echanj, paske m pa gen lasyans enfiz, sa m ap di yo, se pa levanjil m ap preche la, m ap pale de syans, syans pa gen levanjil. Sètadi nou pa bezwen di amèn lè w fin pale. Non, non, ditou, m pa nan amèn nan ditou, okontrè, m ap atann ke reyaksyon yo, kesyon, bagay konsa, paske se lasyans pa gen levanjil wi amèn, chak etid ki fèt, toujou gon lòt etid ki vini pou challenge li, epi si sosyete ap evolye, ebyen lasyans tou ap toujou gen de remiz an kesyon k ap fèt nan sa k di e sa k fèt deja. E ke se ap yon plezi avèk mwen pou m, yon plezi pou mwen pou m echanje avèk nou, si ta genyen de ti choz ke nou pa fin dakò nan sa m di yo, m ap kontan tande nou. Kesyon an se te ou menm frè Benès ki te poze l. Ou te pale de kisa nou, sa m ap di yo, èske timoun ki gen de bezwen patikilye yo rantre nan lojik sa m ap pale a? M ap di wi e non. Timoun ki gen bezwen patikilye yo, yo bezwen paran yo pli ke jamè. Lè m di wi e non an, sa vle di kisa? Sa vle di gen bagay ki depase nou. Se pou sa, menm nan lekòl yo, souvan gen des intervenants, gen d'autres intervenants nan lekòl yo, paske gen bagay ki depase yon ansenyan. Se yon lòt moun ki ka vin ede ansenyan, paske ansenyan an, li pa yon psikològ, li pa yon psiko-edikatè ou edikatris, li pa yon moun ki travay nan kesyon sèvis sosyal pou kesyon konpòteman, li pa tou sa. E pafwa, gen de pwoblèm newolojik. Sa vle di nan tèt moun nan gon bagay ki pwoblematik. M p ap itilize mo retarded. Li un petit peu, li pòte a A ekivòk. A ekivòk e un petit peu degradan. Gen de mo, gen de tèm ou yo gen de remiz an kesyon ki fèt sou tèm nan, paske lè yon moun ki an edikasyon ap pale, fòk li itilize de tèm ki pa twò pejoratif, men mo a. Fè ke m pa t ap di retarded, men m t ap plis di de moun ki gen bezwen patikilye. Enben, moun sa yo, 1, nan lekòl yo, se sa k fè nou pale de chèche, enfòme, konnen kote resous yo chita. Paske gen lekòl timoun nan ye, li pa nan plas li vre. Lekòl sa a pa fèt pou li paske bezwen l genyen an, lekòl la p ap ka reponn a bezwen sa a. Sa fè ke wòl paran ap toujou jwe osi, paske paran an, kèlkeswa tip de bezwen timoun nan, moun ki ka, premye moun ki pou soutni timoun nan, se paran an. Si ou menm ou pa ka soutni timoun nan, pa atann ke se entèvenan yo ki pral soutni. Menm entèvenan yo, lè yo vin lakay ou, y ap toujou mande w pou ou menm men swivi pou fè. Si swivi a pa fèt, yo pa responsab, paske yo konnen limit yo. Se sa k fè, kesyon w lan, li se wi, sa m di yo, enplike, enfòme, patisipe, e fizikman, mantalman, fè devwa nan mezi ou kapab, ou bezwen fè tou sa yo tou. Men anplis, l ap mande w yon ti bagay. Se al chèche resous nesesè pou akonpaye timoun ou an, pou li reyisi nan fason l kapab, pou lekòl kalifye l nan mezi l kapab. Paske kalifikasyon an pa nesesèman vle di tout moun dwe tankou Jean Frantz ap ansenye, tout moun dwe tankou Benez, Jean Benez, Benez Joseph ki dèyè radyo a, k ap fè kominikasyon, ki nan dot pwofesyon. Tout moun pa oblije tankou James. Men, ou bay moun nan, ou kreye kondisyon pou tout moun kab pwogrese nan ritm pa yo e nan nivo pa yo. C'est ça ma réponse à propos de ta question. E, bon, mwen m ka di m satisfè de repons lan, m pa konnen James, èske ou gon bagay ou ta renmen plis apwofondi de repons e kesyon sitou ke m te poze a avan n antre nan lòt kesyon repons lan? Bon, nou pa vle, pa bliye ke nou menm nou pa yon teknisyen nan domèn nan, donk pa bliye nou gen anfas nou la yon gran teknisyen nan domèn nan, epi dayè ki kontinye ap apwofondi nan domèn nan. Nou kwè ke nou pafètman satisfè avèk repons li. Men, kesyon ke m ta renmen poze John. Èske l pa ta bon, eskize wi, frè James, gon bèl kesyon w te poze la, menm mwen menm m ta renmen tande repons lan. M sonje kesyon sa te reponn deja, pa vre? Yeah, li te reponn kesyon an. Mèsi, mèsi, dezole. Alò, lòt kesyon ke mwen gen pou John, palan de kontwòl parantal nan pakou akademik timoun yo, mwen menm gen yon konsta ke m fè, e petèt ou kapab fè l tou nan kominote kote w ap viv la, men se sitou o nivo paran imigran yo. Lefè ke nou kite lakay nou, nou kite lakay nou pou vin amelyore sitiyasyon ekonomik nou. E le pli souvan se objektif lan sa. Tankou ou menm antanke jèn, petèt ou ka te vwayaje pou yon vwayaj detid. Se pa t objektif la, se pa t vrèman, ou pa t wè kòmsi al fokis sou travay. Men majorite imigran e paran imigran ki kite peyi yo, yo vini, yo imigre nan yon lòt peyi dakèy, yo fokis anpil sou travay. Poukisa? Se paske pandan ke y ap evolye nan peyi sa a ki resevwa yo a, yo vin gen dè obligasyon finansyè. An menm tan tou. Talè wi, m vrèman dezole paske nou te oblije mande pou gon mosyon, m ap pran moun nan, men w mèt kontinye pale. Pandan ke yo gen obligasyon finansyè isi, an Ayiti, yo gen yon chaj ki sou do yo, Se ki fè, yo oblije ap travay anpil pou kapab fè fas a de, pou kapab fè fas avèk obligasyon ki, ke an Ayiti etan e nan peyi kote y ap viv la. E sa vin pèmèt ke li tèlman ap travay, travay absòbe tan li, nou santi ke sa vin mete yon kontrent nan nivo ke l ta dwe akonpanye e pitit li nan pakou akademik sa a ki vrèman enpòtan an. Ki konsèy ou vle bay paran sa yo ki ap koute nou di kote Kanada, e oubyen nan kominote kote mwen m ap viv e Spring Valley, e non sèlman Spring Valley, radyo a li rive trè lwen tou. E kòman yo kapab etabli yon ekilib ant travay, obligasyon pou yo travay sa, epi obligasyon tou pou yo akonpanye timoun nan nan pakou akademik yo afen ke rezilta yo kapab efikas? Waw! Waw! James, sensèman, si m te ka pataje ekran m nan avèk nou, m t ap montre w de pwochen pwen m ta pral atake la, se ce qu'on appelle les défis des parents immigrants. E sa w di a, m pral atake l e m ap eseye fè de pwopozisyon. Ok? Eskize m, John, eskize m, eskize m. Ya, mwen gen yon oditè ki deja sou liy nan epi ki genlè gen yon ti pwoblèm ki ale. Li ka rele touswit e kèlkeswa lè w rele a, n ap pran yon ti mosyon nan men de mesye yo la k ap fè deba a. Epi pou nou kapab dyaloge. Rele ankò touswit paske nou pa gen pwoblèm pou antre nan emisyon an nenpòt ki lè e nan moman an la. John, n ap tann e ou kapab kontinye pale. James, mèsi anpil pou kesyon w lan. Efektivman, Sa n ap di la yo, n ap eseye ede moun yo konprann enpòtans enplikasyon yo. Men nou konnen kontrent yo genyen, sitou paran imigran yo. M pral ba yon, m pral jis di kèlke defi paran yo genyen kòm obstak. E James pral konprann efektivman sa l sot di yo. E se pa de konsta l fè kòmsi konsa konsa. Se de bagay kòmsi dan plizyè peyi kote gen kominote imigran, yo sibi pwoblèm sa. Premye defi popilasyon imigran lan genyen nan kesyon lekòl, akonpaye timoun li lekòl, se kesyon lang. Lè moun nan rive isit, li pa metrize lang lan vre. E menm lè l ka pale, l degaje l ladan l, lekòl, espas lekòl la sèlman vin yon menas pou li. Li pa santi l alèz ladan l paske jan moun, jan ansenyan an, jan pwofesè lekòl la, jan direktè lekòl la pral pale avè l, pafwa, li menm li pa konprann, men konplèks, li pa vle montre ke l pa konprann, li kite l ale, e poutan li rete nan sa nou ka rele inyorans. Lè m pale de inyorans lan, pa pran l de fason pejorativ, se yon bagay ou pa konnen. Lòt bagay ki vin pwoblematik, se kilti a. Relasyon paran an te genyen lè l te ann Ayiti avèk pwofesè, pa menm relasyon an lè l rive nan peyi sa yo. Kilti a pa diferan, sa vin fè ke gen yon gap antre pwofesè a e paran an. Kominikasyon an pa pase. Lòt bagay nou pral vin konprann, se strès, rejè, e m pral atake pwen James lan. Se lefèt ke paran sa a, kondisyon sosyo-ekonomik paran sa yo souvan trè prekè. Y ap travay twa, kat djòb nan lide pou yo reponn a bezwen fanmi an. Sa vin fè ke tan an redwi pou yo bay timoun nan afeksyon ke timoun nan merite, pou yo akonpaye timoun nan nan etid li, pou yo fè devwa timoun nan, yo, sa nou menm Ozetazini nou gade yo, they get overwhelmed. Yo, bagay la twòp pou yo, depase yo. Kisa m ka di nan sans sa? Se l'une des raisons m pale chèche resous. E menm si w pa gen tan, men kreye yon opòtinite pou gen yon ti konvèsasyon a timoun nan pou mande l sa k te pase lekòl la. Si w di m ke w pa menm gen tan pou w fè sa, a yon moman done m pral montre w yon pwoblèm ki gen ladan l. Gen yon bagay ki rele w cercle vicieux. Pou kase yon sèk visye, gen sakrifis ki pou fèt. Si ou panse ke ti travay w ap fè a, ou pa vle sakrifye yon ti tan pou w bay timoun nan ti tan sa a, anben, mizè ou wè w ap pase a, se sa yo pral rele la reproduction. Lè repwodiksyon an, sa vle di, timoun nan pral repwodui menm sa ou wè w ap fè a. E di, travay ou ap fè, ou pa ka ba l tan pou akonpaye l nan lekòl li a, li menm li gen fòs chans pou li fè menm bagay avèk ou, paske akonpayman l bezwen pou l reyisi, pou kase sèk sa, pou kase sik kote ke li menm, ou menm ou oblije fè twa kat djòb, enben si timoun nan pa ka reyisi lekòl, sa ne veut pas dire se lekòl sèlman non ki fè moun reyisi, men lekòl se youn nan, se yon pilye nan zouti pou moun nan ka reyisi. Sa m ka di nan sans sa, James, fòk moun yo, yo bay yon, fè yon ti sakrifis. Sakrifis lan, fòk li fèt nan nivo sa pou ke moun yo ka konprann ke timoun nan bezwen sipò yo. Si yo pa, si timoun nan pa jwenn sa, enben, yo p ap ka kase chenn prekarite sa. Fè ke li enpòtan, defi sa yo, yo la, e fòk nou konpoze nou avèk yo, fòk nou jwenn de estrateji, sitou mwen mize anpil, al chèche resous. Nou menm ki nan kominote yo kòm moun ki avize, òganize nou, gouvèneman kote nou ye a, m ba w garanti si nou òganize, lè m pale de òganize, m pa pale de òganis kote ke nèg la leve la, li bezwen fè lajan, li mete de twa nèg sou pye, de twa fanm gason sou pye, epi y ap koupe rache. E pa sa non. Ou òganize w kote ke ou chèche moun ki ka Mosyon, mosyon John, mosyon, mosyon, ekskize mwen John, paske w ap lage byen la, m resevwa deja yon pakèt bèl e kòmantè, nou gen yon oditwa la, nou gen yon moun ki vle fè yon ti pale, oh, nou gen 2 moun yon sèl kou. Edike pou geri, Radio Génération 2000, bonswa. Alo, bonswa. Frè Venès. Wi, alo. Kòman w ye? Trè byen, trè byen. Nou deja. Trè byen, bonswa frè James. Bonswa, zanmi mwen, nou salye w. Nou salye w frè mwen. Se frè Wilson, right? Oh, frè Wilson. Yeah, se frè Wilson. E di kote de New York. De Brooklyn, di. Se trè byen. Èske w ap tande emisyon an depi nan debi? Wi, bon, m pa t gen chans tande l o debi paske m te fin travay bò 8 è. Jès m rive a m pa t gentan tande l, men mwen ap tande frè John Joseph la, mwen k ap depoze. John antre nan kay la, John antre nan kay la, hein. Mwen John antre nan kay la jodi a, pa sèl mwen t la, mwen John nan kay la. Eskize, frè Wilson, w ap ban m on minit paske gon moun Ayiti la t vrèman vle antre nan emisyon an, w ap ban m on segonn. Paske Wi, alo bonswa, Radio Génération 2000, Éduquer pour guérir, bonswa. Bonswa frè nou Bines, bonswa frè James, bonswa sè nou, kòman nou ye? Nou tout ansanm la, nou trè byen, malerezman sè Dady pa la, men nou gen John, John sou panèl la la, li avè nou, ki ap pataje mikwo avèk nou. Èske se John pa nou an? Se John pa w la, se John pa w la egzakteman. Ah wi, frè John kòman w ye frè m? Bonswa frè John. M anfòm, m anfòm. Salut. M pa wè kiyès non. Se frè Leguer, ou pa wè mwen bon. Sa se frè Leguer John e di kote Ayiti. M salye w frè Leguer. Kòman tout fanmi an ye, kòman w ye, m toujou mande pou ou. Nou anfòm, tout fanmi an byen, m espere bò kote pa w anfòm. Se yon plezi wi pou m tande w. Frè Benès, eskize, frè Benès. Wi, mwen la. M ap tande w 5 sou 5, men malerezman nou santi kominikasyon ap mal pase. Gade si w ta jwenn yon ti kote w kanpe. E degaje w jwenn yon ti kote w kanpe. Ok. Ou konnen se goumen m ap goumen la, e pa jodi a m ap goumen nèt la ban m pwoblèm, m pa ka tande emisyon an. Sa vle di e ti mòso m ap tande ti mòso. Kounye a la se plante m plante la, m tonbe nan emisyon an la pou m pa ka kite non sèl. Kòman aktivite yo ap mache la? M kwè tout bagay trè byen. M te kòmanse tande e entèvansyon sou zafè edikasyon. Epi m te vin tande e frè nou James k ap pale, men e m pa gen chans pou m pran emisyon an pou m te pran l. Men m kontan pou m kanmenm fè salitasyon avèk nou, pou m di nou mezanmi kenbe fè. Frè Abela sa fè nou plèzi anpil anpil pou tout sakrifis sa yo e answit mwen voye lyen an ba ou ou ka al regade li sou Facebook la paske emisyon an ap disponib menm ke ou ta rate kèk minit nan emisyon an wap kapab al regade li sou Facebook la nou te trè byen kontan tande ou e pwochèn fwa nou espere wa gen chans pase pi byen nan emisyon an epi wa tande l trè byen wa gen chans poze kesyon mèsi nou te kontan anpil pou nou te avèw. Anben ok kenbe fèm pase bòn nwit mesye m yo frè James fè byen pou mwen. Trè byen, mèsi anpil Lega Bella e salye tout moun ki bò kote w, moun Ayiti nou yo, nou renmen nou anpil. Mèsi ok Mèsi bokou. Mèsi, mèsi Ayiti, mèsi an Frans, mèsi Kanada, moun yo yo ap anvayi nou avèk on pakèt kòmantè. E John avan nou retounen sou ou, n ap di avèk e Bouklin, Bouklin ki t ap tande nou la ki te rele, li kapab rerele nou ankò, n ap byen kontan pou nou pale avè l. John, ou kapab kontinye pale. Ok, n ap n ap kontinye nan kote n te ye avèk James ki te pale de te fè yon pwen ki enpòtan. Anfèt, tout defi sa yo, nou rekonèt yo la, e se youn nan rezon tout oditè k ap tande emisyon an, oditris k ap tande l, ke mwen menm bay tèt mwen kòm misyon aprè m fin fè sa nou rele an anglè bachelor degree. Bachelor degree se premye sik nan inivèsite. M deside fè metriz mwen. Enben, metriz lan se pou mete m o sèvis de popilasyon imigrant lan. Paske lè m lekòl la, gon koneksyon ke m gen avèk elèv imigran yo, m twouve ki trè patikilye. Paske m konnen sa, m pa konnen a 100 pou 100 sa viv, paske fò m pale avèk anpil imilite, m pa konn tout bagay, men m gen yon reyalite popilasyon imigrant la viv, ke mwen menm m te viv li lè m te nan inivèsite, paske m pa t fè primè, segondè isit. Fè ke sa fè, se youn nan motivasyon m genyen, m bay tèt mwen kòm misyon nan tèz ke m ap travay sou li a pou l pòte sur la population immigrante. M panse, frè Benès, ou genlè gen yon oditè. Nou gen yon oditè, paske moun sa li te la deja, l tounen. Anben, nou salye w, ou retounen nan emisyon pa w la, Edike pou Geri, bonswa. Oh, se toujou frè Wilson, di kote de Brooklyn. Wi, bonswa Brooklyn, nou salye tout moun Brooklyn yo ki toujou avèk nou nan emisyon Edike pou Geri. E aswè a m pwofite salye frè John Joseph, e ke m kontan tande ki fè aparisyon nan radyo a, e. Eskize, moun ki sou liy lan, eskize, moun ki sou liy lan, ba nou kèlke segonn, n ap pran w aprè frè Wilson. Ann y va. E pou fason mwen santi frè Johnny ap depoze sijè a sou edikasyon, e. Frè Wilson, èske w ap tande nou? Ta sanble radyo la li ouvè dè do la. Pandan w ap tande nou epi Facebook ou li ouvè dè do la, ou kapab fè yon ti etèn li epi pou ka pale avèk John, ou pale avèk James epi frè Benès. Wi, wi, e m di aswè a m santi m kontan pou m fè fas sou radyo avèk frè John. E fason e mwen santi frè John ap depoze sou fason sou sijè a pou edikasyon an, sa fè m plezi. E frè John ankouraje, kenbe la. E pa rate nou okazyon an paske e m kwè sijè sa a e k ap debat aswè a e li pli dous pase yon lamann. E paske nou wè se pwoblèm tout paran. E Ayisyen sitou, m pa di lòt nasyon non, sa m konnen, e k ap rejwenn e atravè sitiyasyon ke y ap viv pandan yo kite peyi yo pou yo vin viv nan lòt peyi, e sa kreye anpil pwoblèm. E aswè a m santi m fyè difèt ke m te gen chans pou m monte, pou m t ap tande frè John pa m nan ki t ap entèprete sijè sa a nan fason sa a. M swete w kenbe la. M p ap rete anpil paske gen anpil lòt moun ki vle fè entèvansyon. Mwen m se moun kay. E kontinye fè travay la. E Bondye li menm li ka ba w plis konesans e ou va fè plis rechèch e ou va pote pi bèl entèvansyon pou nou. Ke Bondye beni w. Mèsi anpil frè Wilson. Mèsi, mèsi anpil frè Wilson ki te avè nou sou liy lan. Se emisyon sa a ki pèmèt nou konekte avèk frè Wilson chak jedi. E li toujou fè nou konnen gen anpil moun ki avèk li nan Bouklin k ap tande emisyon sa a e ki renmen Radyo Jenerasyon 2000. E moun sa yo plis tande nou sou TuneIn e jodi a li sou Facebook la. L ap tande emisyon pa l la. E nou te gen yon moun ki te rele nou talè a la. Malerezman n pa t ka pran 2 moun alafwa. Ou kapab rele touswit paske emisyon an pa rete anpil tan. Nou prèske fini la e John e li rete anviwon 5 bòn minit a pase avèk nou. Si w ta renmen fè yon ti pale a John, rele kounya menm paske lè a li ap kouri an cheval. Ok, pafè. Mwen menm tou, m rete 10 minit avan ke tan an ekoule. Nan 5 minit ke m rete la, m ta renmen, avan nou pran yon oditè, pou m ta fè yon, pou m fè rekòmandasyon m yo e osi konkli emisyon an, prezantasyon an. M konnen moun yo kab rele, men li enpòtan pou m fini, pou m pase atravè rekòmandasyon e konklizyon, si w pèmèt mwen, frè Benès. Trè byen. Alright. Ok, kòm nou t ap pale defi sa yo, jan m di a. Eskize m John, malerezman moun sa nou oblije pran l, sa fè 2 fwa l rele la, n ap ba li chans pou li kapab pale ak nou. Radio Génération 2000, Edike pou geri, bonswa. Alo, bonswa. Hey, c'est la madame. Madan Benès Sandra Joseph, kòman w ye cheri? Byen, ok, ok. Mwen rele pou m felisite John. John, m salye ou, m salye sè James. Mèsi. Mwen rele w pou m felisite w pou sijè sa w ap debat la. Mwen se yon trè, trè, trè bèl sijè. Se yon sijè ou p ap ka debat yon sèl jou. Jodi a pa sifi pou w debat sijè sa paske l gen anpil, anpil, anpil bagay ladan l pou nou ta pou nou ta, pou ta pale. So, youn nan bagay, non, youn nan pwen ou te touche nan sijè a ki trè, mwen jije ki trè, trè, trè enpòtan, se youn, ou te di ke pou moun yo pa, kòman m te ka di sa, pa kòmsi monte timoun yo, monte, kòmsi pa di yo ka quelque chose. Ou konprann sa m di w la, m pa ka, m pa, m wè sa, m pa konn si w wè sa m vle di a. Kòmsi pou di timoun yo yo entèlijan, yo ka vin devni nenpòt bagay yo vle, fè, monte yo. Sa trè, trè, trè enpòtan. Epi yon lòt bagay ankò, li enpòtan, tankou jan John te di an, li enpòtan pou nou bay enpòtans a sa ki enpòtan. Edikasyon timoun yo enpòtan, fò nou pran tan, pran di tan pou nou pale avèk timoun yo, ede yo. Ou konprann sa m di w la? Ou ede timoun nan, ou kapab ede timoun nan nan tout sans. Timoun nan sot lekòl, ou sipoze mande timoun nan kòman jounen l te pase, kòman gen bagay ki pase nan lekòl la, timoun nan, ki kapab deranje timoun nan anpil. Se ou menm ki petèt kapab vin remonte moral li, pale avèk li pou fè konprann de se bagay. Epi yon bagay ankò, m ap rive, pou n rive pi lwen, menm ke timoun nan ta al lekòl, li pa reyisi, oubyen li pa ta gen mwayèn pou l ta fè a, li pa fè l, li trè trè enpòtan pou n still pa desann timoun nan. Li trè enpòtan pou nou pa desann timoun nan, nou kapab toujou fè l konprann ke li kapab fè yon pi gwo mwayèn lè pwochèn fwa, pou li kapab fè pi gwo mwayèn. Nou pa bezwen rabese timoun nan, di timoun nan si li pa t al lekòl, si li sòt, si sesi, sela, li pa bon. Ok, so mwen te byen kontan sijè sa w ap debat la, mwen twouve se trè, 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 sijè ki trè, trè enteresan. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil Sandra. E John, m pa konnen si w t ap di yon bagay aprè Sandra. M te vrèman gen difikilte pou m tande entèvansyon Sandra, malerezman, m pa vrèman ka reyaji sou entèvansyon l. Ya, li te make de pwen ke ou menm ou te soulve anndan sijè a, sitou li t ap pale de valorizasyon timoun yo, e sitou lòske timoun yo, e gen de fwa timoun nan li gen dwa ale, e li lekòl nan sa li ye a, epi li pa ka bay rezilta ou ta atann nan. Olye pou w ap desann timoun nan pou fè l santi li enferyè, okontrè se pou moute l, pou moutre l li ka fè plis ke sa li ye a, e menm ke se ta erè l te fè ki fè petèt gen kèk bagay ki rive, men plis moutre timoun nan li siperyè de sa li ye a, li ka fè plis ke sa. Se valorizasyon des enfants. Se super. Sa, se ce qu'on appelle self-esteem. W ap monte estime de soi timoun nan, pou pa montre sèlman aspè negatif ki gen lakay li. M panse se yon trè bon pwen, Sandra, se super sa w di a. Se la nou t ap pale de renforcement positif. Kapitalize nou sou fòs olye nou kapitalize nou sou feblès timoun nan. Paske ti feblès yo, y ap, fò l viv avèk li, men fòs li, fò li ka itilize l pou konpanse feblès li. Trè byen. E Sandra, m pa konn èske ou satisfè de apwòch John nan? Ok, mèsi. Sandra gentan ale. Anbyen, nou byen kontan. Lè a li deja rive, Johnny, fini pou kapab fè konklizyon pa w la, epi nou menm pou nou mete fen nan emisyon aswè a. Nou santi gen anpil moun ki ta renmen patisipe, men malerezman, nou pa gen ase de tan. Li deja 10 è, byen si. John, ou rete anviwon 3 minit pou fini. Ay, an konklizyon, kisa n ap di? Kisa nou vle, nou ta renmen ou retni de prezantasyon an? Se pou gade, pou wè, gade tèt ou nan glas kòm paran, ki enpòtans ou akòde a enplikasyon w kòm paran nan lavi timoun ki sou responsabilite w yo? Lè w fin gade tèt ou nan glas la, ou gen pou poze tèt ou kesyon. Au regard de tout sa n sot di a, pa egzanp, prezans ou, fizik, al lekòl la rankontre pèsonèl yo, al nan aktivite, fè du bé, oh, gon pwen m pa, gon bagay m pa di, fè du bénévolat. Bénévolat, ale, lè, pa egzanp, nan bibliyotèk yo, pafwa yo konn mande paran yo vin pote kole pou fè yon bagay nan lekòl la, si w gen tan. M konprann paran imigran ap vin nan yon kontèks difisil, pafwa nou pa gen tan pou nou pran swen timoun yo byen, vwa al fè du bénévolat. Men si w gen tan, fè l. Enfòme. Toujou rete a l'affût de enfòmasyon e pafwa menm avan menm ou mennen ou enskri timoun nan nan yon lekòl, enfòme de lekòl la. Sa, ki valè lekòl la ap pwone? Pafwa nou konnen lekòl piblik yo, nou konn oblije, sitou moun ki aletranje yo, se pa nou souvan ki chwazi lekòl la, se la yo voye timoun nan, nou oblije fè l. Men si w gen posiblite pou voye lekòl timoun nan lekòl prive, enben chwazi lekòl la an fonksyon de valè y ap pwone. Valorize edikasyon, ou menm, oh, gade yon pwen m t ap bliye, ou menm tou kòm paran, se pa paske ou avanse nan laj ke w pa ka al lekòl. Se youn nan modèl ou ka bay timoun nan, lè ou menm ou deside al aprann yon bagay, menm si ou avanse un petit peu nan laj. Epi sipòte timoun nan, devwa, e pa neglije enfòme de devwa, menm si w pa ka fè devwa, men mande l èske l te fè l. Epi, anfen, Chèche èd. Resous yo la, se nou menm ki pou al chèche yo, yo pap pote yo ba nou. Nou menm ki nan kominote a ki plis avize, òganize nou, fè de òganis kominotè nan tan nou genyen an, mande sibvansyon nan, e sa fè moun nou pral vote yo tou, fòk nou konnen se de moun ki pran sa edikasyon a kè, paske nou kab òganize nou, fè de òganis kominotè jis pou vini an èd a elèv imigran. Apati de sibvansyon nou jwenn nan, n ap kab angaje de pwofesyonèl pou de entèvenan pou. Émettant depuis Spring Valley, New York, vous écoutez Radio Génération 2000, 87. Se ke si sipò a timoun nan pa jwenn li nan men nou, enben nou ka jwenn li ayè, men n ap toujou bezwen aspè afektif la kay paran an. An gwo, enplikasyon paran trè enpòtan nan reyisit timoun yo, e m ap lese nou avèk fraz sa a, se yon gran òm, yon òm ki kontwevèse osi, ki rele Nelson Mandela, misye te di yon bagay sou edikasyon ki make m, chak fwa m ap pale de edikasyon, m toujou itilize l, li di, Pi gwo zam nou gen nan men nou pou nou chanje mond lan, li rele edikasyon. Lè l pale de edikasyon an, li pale de pa sèlman li e ekri, men chanje, transfòme moun, se konsa nou kab chanje mond lan. Se yon gwo zam, e zam sa a, politisyen yo itilize l anpil. M kanpe sou sa, paske m pa fè politik, men m toujou, m toujou, m toujou vle fè sa. Fè ke, mèsi anpil pou atansyon nou. Tan an fini nan men m. Pwochèn fwa, m espere nou ta gen plis de tan pou nou dyaloge. Se te yon plezi, epi se te yon onè pou mwen, se te yon privilèj. Se te avèk anpil, anpil imilite m fè sa m t ap fè a. Mèsi anpil oditwa a e tout staff radyo a. A la pwochèn. E nou kwè se pa yon dènye fwa. Bon, John fè pati entegrant e Edike pou Geri kanmenm. E se si li p ap kapab la definitivman avèk nou chak jedi, men se si n ap toujou anonse l lòske l ap la avèk nou. John, se te vrèman yon plèzi. E kominote a li salye prezans ou ki te nan Edike pou Geri e Jenerasyon 2000 an jeneral. So, nou pa gen mo pou nou remèsye w, men se yon travay ki fèk kòmanse, nou pa konn kilè l ap fini. Kenbe la zanmi m, kontinye boure kran tèt la. A la pwochèn, e nou te vrèman kontan avè w sou liy nan. John, e deja mwen swete w siksè nan preparasyon nan master sa ke w ap prepare a. Sa t ap fè m plezi si si m te ka jwenn yon kopi nan tèz ou apre ke w fin prepare tout bagay. Sa t ap fè nou plezi anpil. E se byen malere, tan an fini nan men nou, men gen anpil, anpil kesyon ke m ta ka poze w nan sijè sa. Men nou espere ke yon lè, n ap fè swit emisyon sa ankò lòske opòtinite a li prezante. Ou tande nou John right? Pa gen pwoblèm e nou vrèman te kontan pase ti moman sa. Moman an te kout anpil, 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 trè kout. E frè James, m santi ou gen anpil bagay anndan w ta renmen di toujou. Men malerezman, anben nou remèsye tout moun ki t ap tande nou, swa sou Facebook la, sou TuneIn, gen moun se sou YouTube yo di nou yo t ap tande nou. E nou salye tout moun ki t ap tande nou an dirèk, sitou madanm mwen ki te fè entèvansyon, moun Ayiti yo, Abela Lochard, zanmi nou Wilson avèk tout staff li Bouklin, san konte yon pakèt lòt moun ki pa entèvni men ki t ap tande nou ki fè nou siy nan live la. Nou jwenn anpil kòmantè, kòmantè fè kare ap tonbe, nou te vrèman kontan pase ti tan sa a anndan emisyon w lan, men an pasan n ap prezante ankò yon fwa ekskiz nou pou gran reta sa a nou te genyen nan stidyo pa rapò avèk kèk travay teknik ki t ap fèt. Pwochèn fwa n ap fè an sòt ke nou gentan mete tout bagay prè avan lè. E nou espere ke w ap konprann sa k te rive a, paske ou konnen nous ne savons tout, nous ne savons pas tout. E entènèt, teknik, se de bagay ki pa toujou e parèt kòmsi ou t ap di 1 e 1 plis 2. Dèfwa se yon pakèt chemen w pase pou atenn bi w vle atenn nan. Anben konsa nou menm, bò kote pa nou, nou pral pran konje de ou pou semèn pwochèn. E frè James, dènye mo w epi pou nou priye pou n ale. Ebyen nou di mèsi a tout moun ki branche emisyon Edike pou Geri. Nou trè sèten ke yo te edifye paske nou te gen yon gran teknisyen nan domèn nan ki t ap elabore pou nou, nan ki t ap debat tèm sa a. E nou kwè ke rekòmandasyon l yo, konsèy li yo, nou li rive sou nou. Donk, nou konnen kòman ke li enpòtan pou nou akonpanye pitit nou yo nan pakou akademik ke y ap fè. E li ba nou anpil konsèy. Menm lòske nou pa ta kapab fè devwa avè yo, men pa neglije ale kote resous yo disponib. Nou menm pa bò isi, nou konnen ke nan library, jan nou rele l nan tèm frankofòn nan, ki se bibliyotèk, resous yo la, ale nan library yo, kontakte moun ki nan domèn nan, m kwè ke y ap ede nou dans la mesure ke yo kapab. Nou di w mèsi ankò, mèsi. Nou kase randevou jedi pwochen pou yon lòt randevou Edike pou geri e nan yon lòt dimansyon ki ap fè w plezi plis plezi ankò. Nou di w mèsi, se te yon plezi pou nou te ansanm. Mèsi, mèsi Senyè pou gras ak privilèj ke w te ba nou ankò yon fwa nou te ansanm dèyè mikwo sa nan studio Radio Sik e ki t ap fè travèse vwa nou nan tout mond lan. Mèsi paske w te ba nou yon ki te disponib depi Kanada e ki te benevwèlman pase avèk nou aswè a. E se te yon premyè e nou si nou kapab di mèsi osi paske nou menm nou nan Kanada e ou pèmèt oswa la te konekte swa sou Facebook, swa sou YouTube, e nou se la dirèkteman depi nan studio nou te kontan nou di w mèsi Senyè paske ou menm ou se nou ki te pèmèt deba e nou konnen ke ou la pou nou oswa la. E nou konnen avèk tout sa w di a, tout bagay ki pa bon pa ka rive kote nou a. Tout bagay ki se kote. Mèsi tout moun, se te Edike pou Geri ki te avè w. Nou kase randevou jan frè James di a pou yon lòt pi bèl emisyon dimanch pwochen. Nou renmen w anpil. Bye.